Paralize nan tout kò l? Sa rèd wi. Ki fè l konsa? Ti pitit la fè kriz. Depi m fin fè l, li fè kriz. Depi li kriz la tou, li tou kokobe nan men m tou. Ok. Se ki jan w rele? Mariolène Charles mwen rele. Mariolène Charles, ki laj ou? M gen 47 an. 47 an. Ok. Kisa ki pase ki koz ou se nan lari ou ye? Se nan lari ou ye. Sa ki pase? Mwen te avèk yon, mwen te nan yon mesye, m fè 3 pitit ansanm avè l. Sou dènye pitit la, twazyèm pitit la, li vin, mwen vin te, m te vin kite ansanm avè li, m te nan kay ansanm avè l, li vin dòmi ansanm avè l. Se kay yon moun mwen te ye Site Solèy, kay la, la desann. Ki kote w te rete avèk mesye a? Site Solèy m te rete avè l. Ok, se Site Solèy ou te rete. E kote w te vin tankou al fè, w al fè ladesant la kay yon moun Site Solèy? Wi. Ok. Mèt pale wi. M al fè ladesant kay yon moun Site Solèy, kounye a moun nan ap vin ap mal viv ansanm avè m, vin ap fè neglijans ansanm avè m, mwen leve, mwen kite kay la, mwen al gon lòt moun, m al pale avè l, li ban m yon lòt kote pou m rete ansanm avè ti pitit la. Men lòt moun nan toujou ap ban m move jan tou. Ok, aktyèlman la tankou ou pa gen kote pou rete? M pa gen kote pou m rete ansanm avè ti pitit la. Ok. Ou pa gen kote pou rete e se kote ou di se 3, men se kote lòt pitit la? Lòt pitit la, li domaje nan men l, yon jèn gason li, li gen 21 an. Li ret Site Solèy. Li ret Site Solèy. Men se ou menm avèk, li domaje nan men, sa vle di se ou menm ansanm avèk 2 timoun sa yo? Ki nan men l. Ok. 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 E, waw. E, anben, esplike kijan vi a difisil pou ou avèk pitit sa ki paralize. Bagay yo pa bon pou mwen ansanm avèk ti pitit sa k nan men m nan. M pa gen moun ki pou ede m ansanm avè l. Tanpri, silvouplè, fè sa pou mwen, silvouplè. Si nou te ka wè, nou te kapab ede m avèk ti pitit la, paske m t ap chache yon èd pou m te jwenn yon kote pou te ede m avè l. Mwen pa kapab jwenn, m pa t jwenn kote, men Bondye fè m jwenn Maken. M ap plede rele l sou telefòn pou m te ka jwenn li, pou l te ka fè m jwenn èd la pou m te ka ede ti pitit la, paske se nan lari m ye ansanm avè l. Lè pou m ba l manje, m pa ka ba l manje. M pa ka jwenn yon kote. Se lopital m te ye ansanm avè l la, yo ban m egzeyat pou m te sòti avè l, m pa ka sòti ansanm avè l. Kote papa, depi papa, kouman w fè konnen papa pitit ou al plase? Se wè m wè l avè fi a. Wè m wè l avè fi a, li nan kay ansanm avè fi a. Sa vle di ou wè l avèk fi a ap mache nan lari? Ou nan lari. Lè w wè l ap mache nan lari avèk fi a, ki jan w santi w? Sa ban m pwoblèm. Sa ban m gwo kè paske m avèk timoun yo nan men m e nan lari m ye. Li lage m avè l lè fini timoun li menm li al anfèmen kay li rete. Ok, kilè l te kite w? Li kite m depi lè m te gen ansent pitit sa. Li kite m. Men l pa janm, ti pitit sa ki andikape a, l pa janm wè l? Non. Li pa janm wè l. Lè l vin wè l, lè l vin resi wè l, se moun k ap pale, k ap pale l de pitit la, l lage nan men m nan. Lè l vin wè l, li di l pa gen jan de pitit, li pa konn fè jan de pitit sa yo. Jan de pitit sa yo pa pou li. Chaj. Men se kijan w viv, kijan w manje? Pou jis kounye a la, depi maten la, m poko janm bay ti pitit la manje. Depi maten, l ap kriye nan men m, m pa gen anyen nan men m pou m ba l manje. Mwen menm tou, depi maten m poko pran anyen. Chak jou, dòmi yo konsa, yo leve konsa pou m jwenn yon bagay pou m ba yo. E soufri y ap soufri nan men m. Silvouplè, fè sa pou mwen, si nou kapab ede m. Ede m ansanm avè l non, silvouplè. Kisa l gen la? Li grangou? Li grangou, l ap kriye. Li pa manje? Non, depi maten m pa bay. Yon goud nan men m pou m jwenn m achte manje pou m ba li non. Chak jou m ap fè jounen konsa san manje wi. Chak jou wi. M pa ka jwenn manje pou m ba li. Men aktyèlman la ou pa gen kote pou rete? Non m pa gen kote pou m rete. Se ka yon moun mwen ye la. Bon e aswè a la m ap veye la pou m ka jwenn kote pou m al dò, pou m al jwenn yon moun pou m mande yon ladesant paske moun nan te gentan di m maten an, li di m chache yon lòt kote. Moun nan te gentan di m chache yon lòt kote pou m rete, m pa gen lòt kote pou m ale avèk timoun yo. E men l fin lannuit. Se ki laj ti pitit sa a genyen li menm? Li gen 7 an. Hein? Li gen 13 an. Chak jou, ki ou di pafwa, tankou ki pi plis jou ou fè ou pa manje? Chak jou wi. Chak jou. Men mesye a pa janm chache wè w pou l ede w? Non, m pa janm wè l non. Men. Lè vin ti pitit la nou ankò, li fè kriz la, kriz la te pran ni, tout avan la, m pa t konn sa pou m te fè. M te kouri lopital avè l, lè m resi al lopital ansanm avè li. Kounye a yo ban m fè yon radyografi pou li, men papye a la m poko ka fè radyografi a akoz kòb m pa genyen. Lè fini li mal pou l espire, li pa ka espire, l gon bagay nan gòj li fè l pa ka espire. Dam sa e ki dam sa ki nan pozisyon kot lap soufri e wap gade pou wè e kijan moun sa ap viv sa vrèman difisil e dam sa ki te rete site solèy daprè sa li di nou se moun ki ap soufri e sa vrèman difisil. Vrèman vrèman difisil pou dam sa ki ap soufri e avèk yon timoun ki paralize nan men ni, papa abandone ni, dam nan pa gen kote poul dòmi so sa vrèman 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 difisil. Nou mande yon moun ki gen volonte ou ka ekri cash app, cash slash zelle, ou ka ekri cash slash zelle ekril pou nou, pou nou wè kijan ke nou te ka. Dam nan pa manje, pitit la pa manje depi maten. Sa difisil la. Pou m wè kijan m te ka tcheke manje. Gade, ben. Ya m pa ka jwenn kote, lè lapli tonbe m pa ka jwenn kote, se kanpe m kanpe avè timoun nan kenbe nan men m, pase m pa lapli, lè lapli ap tonbe m pa jwenn kote pou m dòmi ansanm avè l, lè solèy cho menm tou, se nan lari m ye a, m ap mache moute desann ansanm avè l nan lari pase m pa jwenn kote pou m fè jounen avè l, pou ni pou m. Si m wè yon moun ap pase m mande fè m kado yon bagay pou m ka achte yon bagay ba li, pou m ka bay timoun nan, pou m ka ba l manje. Men, kouman fè tankou depi maten nou pa manje anyen? Depi maten nou poko pran anyen. Tout mache m ap mache nan lari a la, m pa ka jwenn yon moun ki ban m yon bagay pou m ba li. Genyen avèk ti pitit la, se paske ti pitit la nan men m li kokobe, m pa ka jwenn moun, m pa ka jwenn èd ansanm avè li. M ap mache moute desann ansanm avè l nan lari tout jounen, m pa gen kote pou m dòmi ansanm avè l. Silvouplè, m pa konn, silvouplè si nou kapab fè sa mwen pase ansanm ak ki pou te ede m. Mwen jwenn mesye Maken kounye a la, kounye a la ki kapab fè yon bagay pou mwen, pou m te fè m jwenn nou la, pou nou te kab ede m avè ti pitit la. Paske ti pitit la, ti pitit la lage nan men m, m pa gen pou m al lopital, lè pou m al lopital menm daypè m pa ka met sou li, se san daypè l ap pise sou mwen, tout rad mwen ap mouye ap pise, m pa gen daypè pou m met sou li, lè swa lè pou m dòmi, lè pou m dòmi ansanm avè l. E nan lari a m ye ansanm avè li. Men kote m t ap dòmi an, moun nan te ban m kote m te dòmi an, m te fè 2 jou Sa vle di ou gon moun, lajounen an. Ou te gon moun ou te rete Site Solèy e moun sa te mete w deyò? Wi. Kounye a m jwenn yon lòt moun, m al pale ansanm avè l, lòt moun nan di m a depi aprè midi a pandan m te kote l la, li te gentan di m chache kote, chache yon kote aswè a la paske li gen twòp moun lakay li, li p ap ka sipòte m lakay li. Ki travay mesye a te konn fè? Li t ap fè lekòl. Ok. Li t ap fè lekòl. Ou menm, kisa w te konn fè? M pa t ap fè anyen. Akoz de ti pitit la ki andikape nan men m nan, m pa t ka fè anyen. M pa ka fè anyen avè l mwen menm. E 5 an l genyen nan men m la. Depi l fè l, li fèt li tou andikape. Depi maten ou pa manje anyen? Sa, yo te vrèman grangou. Vrèman, vrèman grangou. Depi maten moun yo pa manje anyen podyab. Nou ka wè sa. Sa vle di, mezanmi, e moun yo te di yo pa manje, men ou ka wè jan moun yo ap manje manje, ou ka wè ke. Atansyon, pa kite l trangle non, pa met twòp nan bouch li. Pa met twòp, sa twòp, sa twòp. Detaye yon ti kal met nan bouch li. Ba li ti kal pa ti kal. Ou konnen l kage sou do. Eseye mete l chita dwat pou wè. Ranje manje a. Men, wi, wi. Men fè l konsa, wi. Pou do l pa rete twò sou do, pou manje a pa koke nan gagann li. Si se manje a pou met, pou ban m kenbe pou m ka ranje l pi byen, fè sa paske. Ok, X-Men Liben, nou wè sa. E mezanmi, dam nan grangou, nou ka wè sa NBS. E Mwen menm m konnen ke se sèl yon mirak pou Bondye ta fè la, pou dam sa ta ka sot nan lari a. Paske sa ta ale a, pa fèmen janm ou, pa ouvè janm ou, fèmen dekwa fè, wi, ya. Pa rapid avè l. Jan m di w la, ou menm ou ka rapid, men ou pa ka rapid avè l li menm. Bon, moun yo di w pa manje depi maten, w di yo te grangou vre. E moun yo e manti yo t ap bay? Pa gen moun ki vin, moun mede, ou wè menm ti pitit la li menm li kote l gentan nan manje l la? Ou wè moun vin devan moun nan l ap, ou panse yon moun t ap bay.